Sitiyasyon k ap domine aktyalite a la a, Abinader mete tout Dominiken nan gwo kouri, nan gwo tèt chaje kote yo menm yo pa ka vann, yo pa ka resevwa kòb. Yo di plis ke y ap tann Ayisyen vin louvri pòt bò pa yo a pou yo rantre nan fwontyè a, pou yo retounen al negosye ansanm avèk Dominiken. Ayisyen pa t janm retounen. Plis ke y ap tann Ayisyen pou retounen vin negosye ansanm avè yo, yo pa retounen e Dominiken li menm li te louvri bò pa l la pou Ayisyen antre al negosye ansanm avèk yo, men plis y ap tann se plis yo wè Ayisyen ap mete kadna nan pòt la, Ayisyen di pou moman sa a, negosyasyon pa enterese l ansanm avèk Repiblik Dominiken. Se konsa yo menm y ap plenyen anpil bagay ap gate nan men yo, kote Luis Abinader mete yo nan gwo goumen, nan gwo tèt chaje nan moman an. E yo wè Ayisyen ap voye mesaj ba yo nan moman an pou di yo konsa yo menm yo ka negosye. E yo mande fòk Luis Abinader ta vin dedomaje anpil bagay yo te boule nan mache a, kote yo te boule machandiz ayisyen yo. Yo mande fò Luis Abinader la ta al negosye ansanm avè yo pou dedomaje moun sa yo. Men, jiskaprezan, pa gen okenn desizyon ki te pran pou moun sa yo ki te pèdi machandiz yo nan mache Dajabón kote Dominiken li menm li te boule tout machandiz ayisyen yo ki t ap vann nan mache a. Ebyen, Luis Abinader poko reponn okenn kesyon e okenn Desizyon poko pran pou bagay sa yo retabli pou moun yo jwenn dedomajman bagay yo te pèdi yo. Se sa k ap domine aktyalite a aktyèlman nan Repiblik Dominiken, tout moun ap rele amwe, tout machandiz yo ap gate, tout gwo komèsyan kon ti piti ap reklame nan Dajabón, yo di ke Luis Abinader pa konnen vrèman ki sa l fè yo, nan ki pwoblèm li mete yo ansanm avèk Ayisyen. Pliske se Ayisyen ki te kenbe dwàn lan kote yo menm yo te konn ap antre sòti ap achte pil pa pil ebyen Luis Abinader kanpe biznis lan yo menm yo pa gen sous ankò bagay la fè yo mal anpil se sa k ap plenyen aktyèlman la nan Repiblik Dominiken.